You need to have friends that are higher than you. Ki rale w monte. Who can pull you up. Èske nou tande sa m ap di a, You hear what I'm saying? Ou bezwen gen zanmi ki pi wo pase w. You need to have friends that are higher than you. M gen pastè m zanmi avèk yo. I have some pastor friends. Se pastè ki pi wo pase m. There are some Ki gen plis eksperyans pase m. They have more experience Ki gen plis siksè pase m. They have more success. Gon seri de bagay lè y ap pale m pa konprann. Some things they're saying, I don't E paske m pa konprann nan, sa vle di m nan bòn klas. And because I don't understand, I'm in the right place. Ou bezwen gen zanmi ki pi wo pase w. You need to have friends higher than you. Ki rale w monte. Who pull you up. Ou bezwen gen zanmi ki nan menm nivo avè w. You need to have friends that are at the same level as you. Ki challenge you. Who challenge you. Chak tan, nou menm nou nan menm klas. You and I are the, we're in the same class. Zanmi sa yo ankouraje w. We encourage each other. Ou bezwen moun ki devan, You need someone k ap ba w eksperyans yo. to give you experience. Ou bezwen moun ki sou kote, You need people on the side k ap challenge you. Who will challenge you. K ap challenge you. Who will challenge you. Lè m al preche pou pastè Castanou. When I go to preach for Pastor Premye fwa m preche pou pastè Castanou. The first time I preached for Pastor M retounen legliz la. I came back to the church. Epi m refè tout sistèm medya legliz la. And I redid the whole system, media. Paske sa se yon zanmi. Because that's my friend. Ki challenge mwen. Who challenged me. Premye fwa pastè Castanou vin legliz la. The first time Pastor Castanou Li pa t konn fè gran konferans. He saw the big conference. Lè l retounen an Frans. When he went back to France, L al fè gran konferans. He did his big conference. Sa vle di lè l vin nan Tabènak de Glwa. That means when he comes to TG, Li jwenn yon bagay ki challenge li. Èske w konprann sa m ap di a la? He found a challenge. Èske w konprann sa m ap di a la? Understand what I'm saying? M al preche pou pastè Marcelo. I went to preach for Pastor Marcelo. Li challenge mwen. He challenged me. Lè l tounen vin preche pou mwen. When he came back and preached for me. Kounye a pastè Marcelo tounen o Kongo. He went back to Congo afterwards. Lontan l pa t konn twò preche sou sitiyasyon peyi a. Before he never used to, never Men lè l retounen, l kòmanse ap preche sou sitiyasyon Kongo. When he came back, he began to preach on Congo. Li kòmanse ap pran kout baton, menm jan mwen m ap pran kout baton an tou. He began to get little attacks just like me too. But that's all right. But it's okay. That's all right. Men li di, jan m wè w kanpe pou peyi w. He said, how I see you stand Li di, mwen menm lè m retounen, fò m kanpe pou peyi m konsa. When I go home, I have to stand for my country too. Èske n avè m? Are you with me? Ou bezwen zanmi ki pi wo pase w k ap rale w monte. You need friends higher than you. Ou bezwen zanmi ki nan menm nivo avè w k ap challenge ou. Friends at the same level to challenge you. Epi w di, si misye ka fè l, m ka fè l tou. And you say, if he can do it, I can do it too. Ou bezwen zanmi ki pi ba pase w. You need friends lower than you. Ke ou menm w ap rale monte. That you are pulling up. Paske si gon moun ki envesti nan ou, Because if someone is investing in you, fò w envesti nan yon lòt moun. You have to invest in someone else. Si legliz, ay, ay, ay.